Salut tout le monde, encore une fois, se yon onè pou n antre lakay ou avèk sizyèm nimewo Randevou avèk Patrick. Donk, jodi a, nou vle di mèsi avèk yon zanmi ki te ekri nou pou l di nou ke emisyon nou te fè ki an rapò avèk natiralizasyon an, fòk nou fè yon swit ansanm avèk li paske li estime gen dè enfòmasyon moun yo bezwen anplis, dè enfòmasyon adisyonèl. Èske yon moun ki fin gen sètifika de natiralizasyon nan men ni, èske otomatikman moun sa a li kapab vote? Repons lan se ou poko kapab fè l. Ou poko kapab fè l pou ki rezon? Se paske lè ou fin gen sètifika de natiralizasyon an, li ekstrèmeman enpòtan pou ou swiv lòt demach yo. Dayè, lè w fin prete sèman, gen yon papye ke yo ba ou. E nan papye a, l di men yon ansanm de lòt demach ke w dwe fè. Ou wè m te pale de ajisteman de stati o nivo de sekirite sosyal, nou sonje m te pale sa nan dènyè emisyon an. Men, pou w kapab vote, li enpòtan osi pou ale oprè de DMV. Li menm li an rapò avèk direksyon motè veyikil ki nan zòn bò lakay ou a, ou prale ladann pou w kapab ale enskri pou w gen dwa pou w kapab vote. Fò w enskri nan DMV e koulye a, se lè w fin enskri nan DMV koulye a, kounye a ou pral abilite pou w kapab ale patisipe nan sa n rele vòt. Nou wè pwosesis la, li ekstrèmman enpòtan pou n swiv. Mwen te di dabò, fòk ou fè ajisteman o nivo sosyal sekirite ki nan zòn bò lakay ou. Dezyèmman, li enpòtan pou ale nan DMV koulye a si w bezwen vote nan peyi a. Ou prale nan DMV, w ap anrejistre, e lè w al nan DMV, gon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou tou fè. Li enpòtan lè w al nan DMV pou tou fè yo ajiste stati a pou ou. Pou ki rezon m di sa? Se paske pa bliye, lisans ou gen w ap kondwi a, sosyal sekirite w gen ladann nan, li di men ki stati w nan peyi a. On egzanp, se rezidan pèmanan, on egzanp. E lè, pa egzanp, gon enfraksyon ki komèt oubyen gon pwoblèm ki poze kèlkonk, lè y al nan sistèm nan, y ap jwenn ou gon stati de rezidan pèmanan. Men pa kont, lè w fè yo ajiste stati a e nan Sosyal Sekirite e nan DMV, koulye a, kèlkeswa difikilte ke w genyen an, lè y ale nan sistèm nan, y ap wè ke, ebyen, ou gen stati de citizen. Donk, li ekstrèmeman enpòtan pou swiv pwosesis yo, piske nou nan yon konjonkti elektoral, pou pa konnen otomatikman, imedyatman ou fin citizen, imedyatman ou fin prete sèman, ou gen sètifika w, ou ka kouri al vote. Non, li pa konsa. Mwen di premye demach la, ou prale dabò nan DMV, w ap anrejistre pou w kapab vote, epi koulye a yo menm se yo k ap abilite w pou w kapab antre nan demach pou al vote nan peyi a. Dezyèm bagay mwen di, li ekstrèmman enpòtan pandan w nan DMV, tou fè yo ajiste stati a pou ou, piske lisans w ap kondwi pa egzanp, li menm li gen yon lòt stati ladann, men lè pa egzanp yo fè ajisteman stati a, kèlkeswa sa ki rive, ebyen, y a pral konsidere w koulye a kòm etan yon sitwayen ameriken. Pa bliye non, abòne avèk chanèl la. Li ekstrèmeman enpòtan pou n abòne. Li ekstrèmeman enpòtan pou n pataje enfòmasyon sa yo avèk yon lòt zanmi si n estime ke sa nesesè. Bonè li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.